Bonjou tout moun. M espere ke nou anfòm. E maten an, m vle sòti nan silans lan. Pou plizyè rezon. E mwen byen kontan. M ap kopye radyo a yè swa, tout maten an. E m wè fistrasyon polisye yo. Jan yo nève, jan yo an kolè. Jan y ap plenyen. Kòman yo an danje. Epi Leta pa di anyen. Mesye dam, ban m di nou yon bagay. M fè yon ti silans pou m gade, pou m wè. Jan nou renmen di l, èske gen yon lòt pitit peyi a k ap pran desten l an men pou kenbe batay la, si n ta tonbe? Mwen fè yon ti silans, m santi tout moun mouri. Mwen fè yon ti silans, menm jounalis tripotay lang long yo, ki gen kòb nan men yo a, mouri. Pou montre nou san mwen yo pa egziste, yo p ap gen kòb, yo p ap fè anyen. Fò yo jwenn yon bagay pou yo di. Di jounalis yo m tounen pi rèd kounya. E m tounen sou yon lòt fòm. Ban m di w yon bagay Leta. Ou admèt kounya ke ou vann peyi a. Ou admèt kounya ke ou enkapab. Ou admèt kounya ke ou pa gen anyen serye w ap vin regle pou nou. Pa gen anyen n mande w ou ka ba nou vre. Leta, nou pral frape pye nou ankò wi. E sou yon lòt fòm. Mwen byen kontan polisye yo ap plenyen kounya. Mwen byen kontan militè yo ap plenyen kounya. Nou konprann game nan, nou konprann batay la. E nou poko anyen non mesye. Si n pa repanse, si nou pa rekalkile bagay yo mesye, m ba nou garanti sa, nou pral kriye plis. Dayè, mwen moutre nou yon bagay. Raple nou sa wi, jounalis visye kowonpi te di se kòb nou pran. Nou fè alyans a bandi. Nou wè sa k rive? Nou wè sa k rive avanyè? Men menm lè edmi an viktim wi. Men ou konnen depi ou pèdi yon de grenn moun se nòmal pou l fè ti enteresant sa yo. Pa gen pwoblèm. Janm wè yon pakèt jounalis di l, sa e nèg serye yo. Nou fè sa leta pa janm fè. Nou deplase kite blòk nou, n ale de yon lòt blòk, yon lòt zòn goumen. Kot leta ye? Se pou montre nou nou menm nou gen volonte pou nou batay. Se pa kòb ki nan men nou, se pa lajan pèsòn moun, se pa pou lajan n ap goumen. Dayè m pwouve nou sa. Men jodi a bagay la grav leta. Ou montre nou deziste. Ou montre nou ou p ap batay bò kote nou. Ou gon misyon byen detèmine. Mesye dam, bagay yo sipoze chanje. Sipoze gon mèkredi fantom. E fòk leta prepare l pou sa. Se sa k toujou deranje yo. Yo rele m teworis, yo rele m gang. Pa gen pwoblèm. Nou oblije pran l wi mesye dam. Leta! Pran responsablite w kounya. M pa konn sa w pral fè. Men nou menm nou p ap peri, nou p ap kouri. Se sa m vle nou konprann. Lè m pa pale pa gen anyen. Se yon pakèt lach nou ye. Se yon pakèt fèb nou ye. Se yon pakèt sanwont nou ye. Se yon pakèt sankran nou ye. Depi m fè silans peyi a mouri. Leta, tout rezistans w ap fè a la se mwen ki kanpe l. Ou mèt kwè m wi leta, se mwen ki kanpe l. Depi m ta di moun yo, mwen menm m pa ka batay ankò non, m lage chay, m moutre w si primati ap egziste. M moutre w si CPT ap egziste. E lòt kote n genyen an ap egziste. Si m annik di m bay vag la leta, tout moun vide lè lye, sa n ap fè? Lapolis, nou menm k ap batay la jounen jodi a la, nèg palè, nèg udmo, DDO. Si m di m ale, mesye, nou nan kouri wi. Sè m pap, si m di m ale nou nan kouri. Si popilasyon sa vide mesye, nèg yo ap jwenn tout espas pou yo pran nou kounye anba. Y ap asasinen nou. Y ap met kan pou goumen avè nou. Si n pa gen popilasyon bò kote nou mesye, kaka voye sou nou. Nou poko, je nou poko kale toujou pou nou konprann? Mwen menm m pa ka joure nou ni jije nou. M wè nou gen volonte. M wè n gen volonte. Men gen twòp bagay sousou k ap regle anba chal. Twòp reyinyon visye. Twòp reyinyon grangou. On pakèt gwo zotobre ap fè reyinyon. Epi l pa itil nou on mèrd. Kounye a n panse bagay ap ret konsa? Non monchè. Gade, zòn yo leve kanpe mesye. Tèt de pon yo leve kanpe, ann reyini a fòs. Ann chanje donn yo. Ann chanje bagay yo. M kòmanse nève. Twòp visye. Twòp konplo sou do nou. Bagay ki pase Honda li pral pase Ayiti la. Nèg yo divize nou. Yo divize lapolis. Yo divize lame. Yo divize sosyete sivil la. Yo divize nou tout. Menm antre yo anba nan CPT a gen pwoblèm. Gen bòn fwa wi, m di n sa deja. Gen volonte, kwè m. Gen m tande kri yo, k ap plenyen tou, menm jan avèk nou. Men anpil nan yo e visye yo ye tou, yo pa ka demisyone. Yo pa vle kraze CPT a. Y ap souse manmèl bèf la. Fout retire kò nou! Lage pye nou mesye, lage pye nou, retire kò nou. Si nou vle sove Ayiti, retire kò nou. Pa pran lòd nan men gouvènman. Pa pran lòd nan men etranje a. Chanje atitid nou. Paske nou pap ka sove fanmi nou. Kòb n ap pran se manman, se madanm pitit nou n ap sove. Men kon pakèt kouzen kouzin, kwè m. Fanmi nou anpil. Nou pap ka sove tout. Gen anpil zanmi, nou pap ka sove yo vre. Lè m fè pye sòl mwen menm, m wè gen kèk bagay m pa ka fè l vre. Ou pap ka sove tout moun. E pou m di ti mesye yo, Samuel rete Samuel, se mwen ki Samuel la. Depi leta bay mwayen mesye pa gen kote m pap atake nou. Mesye kwè m. Sa kap fèt la la se leta ki koz nap fèl. Men lapolis gen mwayen pou atake nou mesye. Lapolis gen fòs mesye pou eradike nou, elimine nou. Men kwèm. Kanapevè gon sipriz pou nou. Wè sa nap di a, sa nap di tou ba, Kanapevè gentan konnen l. Ti Jo gentan konnen l, Debussy gentan konnen l. Nèg Kriswa tou gentan konnen l. Sa nap di tou ba. Moun Jakmèl, kòman nou leve maten an? Okap, Okay. Kòman nou leve? Mibalè, kòman nou leve maten an? Kòman nou ye? Senmak, Latibonit, kòman nou ye? Kòman nou leve maten an? Leogàn, kòman nou leve? Kenskòf, kòman nou leve? Dèlma, kòman nou leve? Petyonvil, Laboul, Kenskòf, Tomasen, kòman nou leve? Ti mesye Pakoum yo, kòman nou leve? Kwadepre Baryajou, kòman nou leve? Kriswa, kòman nou leve maten an? Mesye, m mande n kòman n ye. M retire chapo m. M bese tèt mwen byen ba pou m salye nou, pou m felisite nou e remèsye nou. Pandan Leta inyore nou, pandan n pa gen anyen nan men nou, fèb mwayen ki nan men nou, n ap batay mesye. E nou pwouve sa n ka fè. Yè swa si se pa t nou menm, nèg Pako, Kwadepre, sa k t ap pase a t ap twòp. DDO, mèsi anpil. CM Pap, mèsi anpil. Udmo, mèsi anpil. Menm lè anpil nan nou e visye tou. Men mèsi anpil mesye pou nèg onèt yo. Mèsi anpil nan nou ap goumen seryezman. Mèsi anpil Udmo. Lapolis, mèsi anpil. Men m konprann je nou kòmanse kale kounye a nou konprann nèg sa n ye. M tande nou maten an la. M pran san m ap tande nou. Wè m pa reponn? Men m la, m ap swiv. Kilè n ap pran desten nan men vre pou n konprann ke nèg sa yo e nou yo pa vle wè? CPT ap byen fonksyone epi pa gen anyen k di? Primati ap byen fonksyone epi pa gen anyen k di pou nou, nou menm, polisye? Militè ap mouri, polisye ap mouri, pa janm gen anyen k di? Menm mwayen n pa gen pou n batay? Hein? Epi bandi menm full zam, full minisyon. Epi nou menm se pa ti konn gout y ap ba nou zam, y ap ba nou bal, nou pa konprann anyen toujou. Mesye, an nou mete kran. Si tout bon vre nou vle sove Ayiti, ann fè yon sèl. Batay la nou ba l yon lòt fòm. Advienne que pourra, m repete l twòp mesye. Bagay la serye kounya. M sezi maten m ap gade polisye k ap plenyen nan radyo a menn. Epi n aksepte bagay sa ap pase konsa devan nou. Nèg yo ap dòmi a la hauteur epi nou menm tou men gade nou menm la nan kaka. Ti Debussy nan kaka. Pako nan kaka. Debwòs nan kaka. Kòdepre nan kaka pa vre leta. Epi pèp la menm pa shit man. Pèp la ap dòmi toujou poko konprann anyen. Pèp la kisa nap tann? Mwen di fon ti silans tout moun mouri nèt otomatik. Menm medya ti grangou visye moun sal yo. Yo etèn. Kote kap pale mal yo? Kote nou? Kot medya ki gen lajan nan men yo? Kote nou? Bann machann mikwo, bann machann peyi, kote nou? Wè nou pa janm pale, nou pa janm di sa kap pase yo la. Mibalè santi wi nan moman la. Tèlman gen moun mouri wi. Leta pa janm fè anyen. Men lè son mach nap fè, yo miltipliye pwoteksyon an 75. Men lè se pou bay pèp la sekirite, kaka voye. E nou pou demele gèt nou. Men kwè m mesye. Si m moutre nou sa. Blòk ki pa blòk nou n al goumen ladan l. Si n vini menm se yon lòt bagay. An plan nou se vin kanapevè, vin fè kanaj. Menm mi n ap tiye. Mesye banm di nou bagay. Kounye a nou panse nou ka fè moun kanapevè pè? Nou panse nou ka fè moun kanapevè pè mesye, nou fou? Depi m di moun yo kanpe goumen, se kanpe goumen wi mesye. Nou pa yon ti demonstrasyon nou fè avan yè? E san anyen wi. San anyen n al goumen an mesye, kwè m. Bon èske nou gen bagay nan men nou mesye? Gen kèk ti bagay nou oblije kite yo nan baz paske nou konnen n ap fè ti konplo pou n vini. Men n ap tann nou tou mesye. Paske gon bagay ki pou leve nan mitan nou tou. M konnen gen visye nan nou k ap leve nan mitan. Men nan mitan gen yon bagay k ap leve tann nou tou. Pa enkyete n. Jan n ap pare a, n ap pare pou nou tou. E nou mèt kwè m, m ap toujou nan tout goumen yo. Paske m pwouve nou sa nou pa ka touche m. Nan non Toupwisan, nan non Bondye manman m ap sèvi a. A sa m pa wè yo. Nou pa ka touche m. M pwouve nou sa. E m poko goumen non mesye. Nou mèt kwè m wi. Pral gen zen. Pral gen zen tonton. Pase men nan sa m kwè, nan batay. Mete n kran mesye, mete kran. Chèf lapolis la fè m wont menn. DG Rameau ou fè m wont. Ou fè popilasyon an wont DG Rameau. Ou fè popilasyon an wont. W ap regle bagay zanmitay. W ap regle bagay ti zanmi. Ou fè m wont cheri. M te kwè nan ou. M te kwè nan ou anpil. M konn kè w wi menn. DG, mwen konn kè w wi. Men elas, gon bagay ki depase w kounya, ou fè m wont. M pa nan tanpri souple a pèsòn moun. Pèsòn moun pa vin oze rele m pou ap vin di m pa pale. Pèsòn moun pa gen dwa sa sou mwen. E mwen konn sa m ap sibi. E mwen konn sa m ap pran. Sonje m di nou sa e leta. Nou pa mande w lajan. Nou pa mande w travay. Nou pa mande w manje. Nou mande w sekirite. Nou mande w mwayen pou n kanpe goumen. Ou fè lasoudorèy. W ap pase nou nan kaka. Pa vre? Men nou pral wè sa. Kontinye mobilize nèg ou yo wi leta. Repanse ankò leta. Remobilize nèg ou yo. Menm polisye, paran, ap dòmi nan lari. Menm polisye ki abite Tijo, Debisi yo, Pako yo, Kwadepre yo, anpil nan yo pèdi kay yo, mobilize yo ankò. Menm polisye k ap mouri, militè k ap mouri tout kote yo, nan chan batay yo, paran yo viktim. Paske depi yo mouri chat yo koupe. Mobilize yo ankò leta. Paske gon mèkredi fantom k ap vin jwenn nou. Gon mèkredi fantom leta k ap vin jwenn nou. Pa tann li non. Bon m di w l fantom. Pa ret poze sou li leta. Kòmanse prepare w. Paske tonnè boule m leta. Nou p ap fè bak sou jou sa. Jou n ap deplwaye leta m mande Bondye m mouri. Ou p ap ka fè kout fil pou kanpe m. Ou p ap ka rele m. Samuel! Pa gen kenn grenn zanno ka òfèv. Nou pa ret a pè pap leta. Fè sa w vle avè nou, nou pap mouri bwa kwaze. E dènye voice mwen pou jodi a. Ke Bondye ban mwen m ap sèvi a. Menm jan l sove m, menm jan l te pwoteje m mèkredi pase a. Kouvri Ayiti. E m pral montre nou sa l ka fè. Leta mete kran. M pral montre nou sa Bondye ka fè. M pral pwouve nou pwisans Bondye sa l ka fè. Paske m vivan. M gon istwa pou m rakonte. An pasan kenbe voice sa pou nou mesye dam. Jedi n ap fè yon bagay senbolik sou plas Kanapevè la. E n ap mande tout moun, tout moun ki ame de bòn volonte pou akonpanye nou. Paske ewo sa yo ki tonbe yo, chanpyon sa yo ki tonbe yo, yo pa ka ale konsa. Fizikman yo pa avè nou, men lespri yo bò kote nou. Fò n onore yo, fò n remèsye yo, fò n salye yo nan fason ke n kapab. Nou wè se pa bagay mwen renmen fè non. N ap mande tout moun pote lamen fòt. Paske n pa bezwen anyen nan men edmi nou. Pote lamen fòt nan fason ke n kapab paske n vle fè yon bagay grandyoz pou frè nou ki tonbe yo. Paran yo, zanmi yo, fanmi yo. M konnen sa fè nou mal. Non, m pa t janm pale, m gen rezon m pou sa. M pa t vle pèsòn moun atriste. Paske kote m ye a kwè m, mwen an jwa, m pa gen okenn pwoblèm. Paske nèg yo mouri. Pou yon bòn koz. Nan egzèsis fonksyon yo. Nan sa yo te pi renmen. Jan m renmen di nèg yo mouri nan pye travay yo. M pa gen enkyetid sou sa. Sèl sa m ap di nou. Rete konfyan. Sa sa p ap koule anven. Depi n soude. Depi n rete ini. Rete konfyan. Batay sa nou p ap pèdi l. M fyè jodi a pou m wè ti mesye sa yo k tonbe yo. Militè yo. Brigadye yo. Nèg moto m yo. Jounalis tonbe tou. E tout kouch yo ki frape. Men tout ba nou fòs, yo ba nou enèji. Yo miltipliye estrateji yo. Kwè m, n ap jwenn rezilta. M pa kriye, m pa trennen. Dayè, gen bagay m pa ka di nou. M te jwi moman an, m te viv li. Bondye di sa men ou twò tèti. Lè li pran m konsa, lè m ap bat kò m twòp, li pran m konsa, li di m non, ou mèt sòti, fè yon ti kanpe deyò kounya. Pase jou sa m t ap pase tou menm jan. Men se pa t volonte Bondye, pase misyon pa m nan poko fini. Mesye dam, jedi, nou oblije fè yon bon bagay sou plas Kanapevè a. Ankouraje nou. Mete men nan pat la. Pou n fè yon bagay ki sanble a nèg yo. Epi m bezwen espas sou plas la. M pa konnen. Moun ki pral pale a majistra a, pale avè l. E nou bezwen yon kote espas sou plas la pou n fè moniman moun ki tonbe yo. Otomatik. Kado sa fò l rete pou popilasyon, pou Ayiti tout antye. Full fòs, mesye dam. Anpil enèji. Ke Bondye manman m ap sèvi a, e sa k nan mwen an, kouvri nou a sa m pa wè yo.